Salut tout moun! Byenvini pou yon nouvo sesyon videyo sou chanèl YouTube Wood Atis la. Nan videyo jodi a, mwen vin pale de yon gwo atis anpil moun renmen, m pap ba nou manti, atis sa fò anpil. M ap envite w gade tout videyo a pou w ka konn kiyès atis sa ye. Anvan m antre nan videyo a, m ap envite w abòne ak chanèl la si w poko fè sa, paske m fè videyo sou atis entènasyonal yo de tanzantan, w ap jwenn anpil feeling nan videyo m yo e w ap rekonèt anpil atis. So, m pap di plis ke sa, ann al nan videyo a. Atis m pote pou ou jodi a rele DaBaby. Se yon atis ameriken ki gen anpil talan, mizik li yo rive sou anpil moun, spesyalman mwen menm. Prèske chak mizik DaBaby fè, tou hit mondyal. DaBaby fèt Etazini, nan vil Cleveland, 22 desanm 1991. Vrè non li se Jonathan Lendekerk, men yo plis rekonèt li sou non DaBaby. Lè DaBaby te gen 6 an, paran l te travèse al viv avè l nan vil Charlotte. DaBaby di Charlotte fè anpil bagay pou li, li chwazi reprezante Charlotte ak yon tatou nan do l. DaBaby gon istwa ki vrèman enteresan men anpil moun pa konnen. Se sa k fè m deside fè videyo sa pou n ka dekouvri enpe nan istwa sa. An 2019, DaBaby soti yon albòm ki rele Baby Yon Baby, sou albòm sa te gen anpil bèl mizik e prèske tout mizik sou albòm sa yo te hit mondyal. Sa koz anpil moun vin renmen DaBaby. Aprè albòm Baby Yon Baby a, li te soti yon lòt albòm ki rele Kirk. Jiskaprezan albòm sa ap byen mache. DaBaby gon stil ki vrèman anraje, si w ap gade videyo l ou pa ka pa danse. E l gon videyo kote l t ap pèfòme nan yon pwogram, li t ap met chalè ansanm avèk yon fanatik. Kounya, ann antre nan istwa kache DaBaby a. Avan DaBaby te fè hit, jou ki te 5 novanm 2018 la, li te tiye yon jèn gason 19 an anndan yon makèt. E sa te fèt legal. Daprè moun ki te la, nan menm moman sa, te gen yon polisye anndan makèt la. Lè polisye a tande 3 bal tire anndan, li te kouri al gade kiyès k ap tire a. Lè l rive li jwenn yon jèn gason atè a ak yon zam bò kote l. Nan menm moman an, polisye a te jwenn DaBaby nan espas kote moun nan mouri a. San ezite, yo te tou arete DaBaby paske yo konn kiyès li ye. Se pa premye fwa y ap arete l. DaBaby esplike nan yon entèvyou sa k koz lanmò jèn gason 19 an sa. Se paske DaBaby te anndan makèt la avèk pitit fi l la ki gen 5 an avèk manman pitit li yo t ap achte anndan. Nan menm moman an, jèn gason 19 an sa te rive sou DaBaby, li te di pou l fè checking. Sa vle di pou l fouye tèt li, pou l ka anrejistre non l nan zòn nan. Paske nan zòn nan gen yon gwoup gang. Sa vle di depi l fin fè checking nan, li fin fouye tèt li, l ap ka anrejistre non l nan zòn nan, l ap ka pase alèz san okenn pwoblèm. DaBaby s on nèg ki redikil, menm jan a Tekashi 6ix9, nèg sa yo pa janm vle fè checking, se poutèt sa yo toujou nan bif ak anpil gwoup gang. DaBaby pa t vle fouye tèt li, men jèn gason 19 an te di l pou l soti anndan makèt la ansanm avè l. Men DaBaby t ap eseye bay misye pawòl, paske DaBaby te gen yon zam sou li. Menm moman an misye ale pou l foure men nan pòch DaBaby, DaBaby rale zam ni, li tire 3 bal sou misye. Youn ladan yo te pran l nan lestomak, misye tou mouri sou plas. Yo te arete DaBaby, yo te mete l nan prizon, li te fè yon ti tan, men l te vin jwenn liberasyon l. Paske nan zòn kote sa te fèt la, gen yon lwa ki siyen, ou ka defann tèt ou lè w an danje. Sa vle di nan ka sa, DaBaby defann tèt li paske l te an danje. Se sa k fè li tiye moun nan legal. Anvan aksyon sa te pase, DaBaby potko janm fè hit mizikal. Li pa t gen okenn moun ki te konnen l. Se vre li pwodui anpil mizik, men l potko janm ka fè hit. Nan yon sèl semèn, DaBaby te fè 10 mizik nan yon sèl stidyo, men pa t janm te gen youn ki te fè hit. Li vin fè hit, se paske li tiye yon moun legal. Anpil moun te bezwen konn kiyès li ye, yo te kòmanse ap chache enfòmasyon sou li, yo te vin arive ap tande mizik li yo e yo te kòmanse renmen mizik li yo. Men sa k fè l fè gran siksè sa, se albòm Baby on Baby a ki mete l kote l ye jounen jodi a. Anpil moun di DaBaby s on atis ki chanse anpil. Paske li tiye yon moun, yo mete l nan prizon, li jwenn liberasyon, a tout sa li fè it kanmenm. Pataje ide pa w ansanm avè m, di m èske DaBaby se yon atis ki chanse vre, oubyen èske e travay li travay pou l fè it la. M ap envite w al gade videyo sa pou w ka konn kiyès ki Tekashi 6 9 la. M ap kite etikèt la anlè a pou ou, pou w ka al gade videyo a. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, paske m fè videyo sou atis entènasyonal yo de tanzantan, w ap jwenn anpil feeling nan videyo m yo e w ap rekonèt anpil atis. M ap envite w follow m sou Instagram sou non sa, Wood Artist, paske se la m ap lage tout news yo anvan m lage yon videyo sou chanèl la. E se la tou, w ap ka ekri m sou Instagram, n ap ka pale souvan, n ap ka poze m nenpòt kesyon nou vle e m ap reponn nou san pwoblèm. Mèsi anpil paske w te gade videyo a. Pa bliye like videyo a, pataje videyo a e kite yon kòmantè. Si se yon moun ki voye w vin gade videyo sa, pa bliye tag li nan espas kòmantè yo. Anpil love ak respè pou nou, pou sipò nou. M renmen nou anpil, babay tout moun, n ap kwaze nan yon nouvo videyo.